Kreyòl se lang natif natal, nasyonal prensipal pèp ayisyen, pilye idantite kiltirèl nou. Nan djakout li, li pote tout sa nou vo, tout sa nou ye. Li se kado ewo nou yo. Alon bèl eritay sa, se lang manman nou. Kit nou nan mòn, kit nou lavil, kreyòl an nou rete sèl kòk chante, pi bon zouti pou youn kominike ak lòt san pyès pwoblèm. Paske l se lang natif natal, nasyonal, prensipal pèp ayisyen. Ou di, kreyòl se lang nasyonal pèp. Poutan sila ki swadizan reprezantan pèp pè sèvi ak lang pèp. Mande m, poukisa tout ipokrizi sa? Lòt kesyon m ap poze m, renmen sa ki pou nou, èske gen yon mal ladan l? Rayi tout sa ki pou nou, èske sa pote benediksyon? M plis kwè se pichon ak malediksyon l charye. Men mwen rete konfyan. Kreyòl se lang natif natal nasyonal prensipal pèp ayisyen. Kreyòl se siman ki simante tout Ayisyen ansanm. Pawòl levanjil, pawòl gwo chabrak. Men kou menm zotobre sa yo bezwen fè gwo eksklizyon nan sosyete a, aprè yo fin eli nan eleksyon, yo twoke bon manman pou move bèlmè. Franse tounen lang salon, kreyòl tounen lang lari. Ala sa lèd! Ala sa rèd! Men m ap kriye byen fò, byen wo, kreyòl se lang natif natal, nasyonal, prensipal pèp ayisyen. Bravo Grenadye! Remak nou fè yo tèlman byen sonnen, senbal rejwisans mate sou podyòm kè mwen, tanbou patriyotik klèwonnen rasanbleman, koral konsyans pran chante, gòj deplwaye. Viv revolisyon! Viv revolisyon lengwistik! Sou yon grap aplodisman makònen ak kontantman, oditoryòm emosyon m pran repete, Si pou ou Leta! Si pou ou Leta! Kreyòl ofisyèl sèlman sou papye, men pou nou pèp souvren, lang ayisyen ofisyèl tout kote. Pwovèb se li, chante se li, joure se li, nan mache, nan kanaval, nan rara se li, nan manifestasyon, nan pifò radyo ak televizyon se li. Nou kapab di, byen fò, byen wo, kreyòl se lang ofisyèl pèp ayisyen. Militan konsekan, nou bezwen gonfle bann, gonfle venn pou nou kouve jèm revolisyon lengwistik nan lekòl, nan legliz ak nan linivèsite. Nou bezwen yon lòt mòd lekòl. Yon lekòl ki taye, ki koud sou nou, ki rele nou chè mèt, chè mètrès. Yon lekòl ki se lekòl tout bon vre. Yon lekòl k ap konstwi moun, k ap fè moun vin pi moun. Nou vle yon lekòl nan lang ayisyen, yon lekòl de je kontre manti kaba, ki ofri menm chans, ki bay menm rezilta, ni pou pitit sòyèt, ni pou pitit zotobre. Yon lekòl tout moun egal. Wi, nou pou yon lòt lekòl ak pou yon nouvo modèl sosyete. Nou reve yon sosyete je kale, tèt anlè, lespri lib k ap ride nou akouche Ayiti nou vle a. Nou di non, non ak mòd lekòl repete san konprann, aksepte san konprann, li san konprann, ekri sa ou wè, menm si ou wè nwè, li se kesyon egzamen, pran l jan l ye a. Nou di non, non, non. Lang ayisyen se sèl lang nouvo nan Amerik la ki kreye, k ap viv toujou, ki pa pèdi. Chili, Bolivi, Brezil plen lang otoktòn, men se pou lakay yo, yo pa moute mòn. Se sèl nou menm nan tout Amerik la ki flannen ak lang nou, ki simaye l bay tout lòt pèp. Se sèl kreyòl ayisyen an ki fè kalte siksè sa. Se pou sa, n ap di zansèt nou yo mèsi. Mèsi anpil pou eritaj sa a. Kreyòl ayisyen se zam. Nou pa dwe kite zam nou atè grenadye. Nou bezwen l pou yon lòt Vètyè. Lang ayisyen se liberatè, li se rasanblè, li se senbòl fyète ak diyite. Ann kontinye karese motè idantite kiltirèl nou jouk mayi mi.